a Èske w te pran, èske w te pran feeling? Èske w te pran feeling? Oh, vin dwat. Wi. Vin dwat. Vin dwat. Èske w te pran feeling? Èske w te pran feeling? Ou imajine w, donk, ou anndan yon douch. W ap pran sèn, e nan pozisyon m te ye an, E antanke yon aktris, donk m panse ke se pa premye fwa m ap jwe sèn sa yo. Men m ka di li te diferan. Ok. Non men m pa mande w si l diferan, m di w èske w te pran feeling. Èske pandan w ap fè sèn nan, kòmsi ou pa santi yon vibe, kòmsi. Kòman diferan? Kòman diferan? Di m kòman diferan? Èske w pa t santi yon vibe? Paske èske w pa santi yon vibe? Ou vle di, sèn nan, bon, moun yo pral wè de sa n ap pale a pi devan, men yon sèn konsa. M kwè w vle di, èske m pa t gen kòmsi, èske pandan n ap pran sèn nan m pa t gen yon lòt bagay ki te monte nan tèt mwen? Èske w pa t jwenn, èske w pa t gen feeling, tankou vibe lan, se kouran an osi pa t pase, tankou, èske, m pa ba w manti, ou gen dwa, ou gen dwa, pa egzanp, ou gen dwa sou yon plato, se yon aktris, ok, w ap acting, e gen de sèn ou ka fè avèk yon moun, epi pandan w ap fè sèn nan, bagay sa yo, epi. Wi, sa rive, se lòm nou ye, nou gen sa m di w, sa vle di ke gon feeling, gon vibe, e kòmsi w ap fè l, men li vin parèt natirèl paske gon vibe nan sa k ap fèt la, ou konprann, gon feeling k ap degaje nan sa k ap fèt la. So, Donk, ban m di w bagay, ban m di w bagay, Wid. Wè, si pa t gen yon feeling ki t ap degaje, donk lè yo wè sèn nan, tout moun t ap wè se yon sèn ki fake. Ok, donk se paske fòk nou mete nou nan pozisyon pou te gen yon feeling k ap degaje antre nou, donk pou nou fè sèn nan. Donk feeling sa a, m pa ka di si li vrè, si li fo, men se te yon feeling kanmenm ki te gen antre nou pou nou fè sèn nan. Ou ka di, ou konnen, ou p ap di, ou konnen ou p ap di. Ok, e ou menm, e ou menm, wi, kòm se ou menm ki te, e ou menm ki te devan, donk kòman ou te santi w nan sèn nan? Oh bon cheri ou ap mande m kòman m te santi m nan sèn de men w sou tete m ou dèyè do m bèl ti bizou ap tonbe sou do m bagay kounye a ou mande m kòman m te santi m ou serye ou serye. Yo pa t wè sa non, yo pa t wè si de men m te la. Non men yo pa ko wè sa men yo pral wè sa yo pa ko wè l non yo pa ko wè l men yo pral wè l ou dakò? Wi e kout kamera l ye fò w di moun yo e kout kamera. Antouka e fanatik yo pral wè si e kout kamera ou se pa kout kamera bon sa. N ap kite sa nou men fanatik yo. Kout kamera li ye, kout kamera li ye. Donk, bon, mwen menm m pa konnen, m pa konnen. Menm pa t sou tete w vre. Donk sa poze kesyon. Menm pa t sou tete w vre, yo mete menm a yon distans, epi lè Smitty ap fè, ap fè montaj la, Smitty pran de menm li kole l kote l te kole a. Donk, e pa mwen ki te kole l. Ok, bon, sa e fanatik yo, e fanatik yo pral di si se kout kamera ou si se vre. Bon, men m pa konnen. Prefere moun yo rete an atant pou yo gade videyo a pou wè si de menm te kole. Paske mwen menm, daprè mwen menm, m sonje ke Smitty te fè m mete menm a yon distans, epi li di m nan montaj la, l ap pran de menm, l ap kole nan estoma Wid. Mwen menm, wè, jodi an menm, jodi an m sou dezòd. Nèt. A mwen menm bon, m dezòd, m son dezòd poze. M gon lòt kesyon pou ou toujou. Paske fò fanatik yo, nou ka pataje bagay la avè yo pou yo konprann kòman anbyans lan te ye oubyen pou yo konprann bagay yo. Ok. So gon sèn, ou sonje. Ekout, wi, bon, gen Patrick Passion ki di bèl verite. Sa sa vle di? Hein? Bèl verite. Kiyès ki di sa? Bon, Patrick Passion ki di bèl verite konsènan de sèn nan. M di ke se kole pral kole menm nan estoma. Wi, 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 bon, son verite ki trè bèl, ou konprann? Son bèl bagay, son bèl bagay. Ok. Konn Speedy fò anpil, wi. Donk konn Speedy son moun ki fò, donk li gon fason li travay videyo, menm si ou te m te m ka Sendomeng la, wi, USA epi li fè w sèn li kole. Epi l mete w Ayiti, epi l mete w Ayiti rapid. Wi. Speedy ka mete w Ayiti rapid, e gade w, gade w, ou Vilaj de Dye, w ap pase nan mitan moun yo pa fò. Sa e klè. Wi, wi. Sa e klè. Ok. So, gon lòt, m sonje ke dènye sèn nou te gen pou nou fè an. So, yon dènye sèn nou te fè, ou sonje, yon sèn nou fè nan lari, bagay sa. So, nan sèn sa, gon bagay ki pase. So, pati sa li pi enpòtan, mwen menm m vle konnen. Èske w anvi pale, èske w anvi pale pou fanatik yo konnen sa k pral pase? Poukisa w pa kite l pou yo wè sa k pral pase? Non, non, ou konnen, mwen menm avè w konnen kisa k fèt la. Wi. So, lè nou t ap fè sa nou t ap fè a. Paske, nòmalman, se yon bagay ki fèt konsa. Se yon bagay, pou n di, se pa yon bagay ki te planifye, vre. Se yon bagay ki fèt konsa, konsa. Konsa, konsa. Konsa li rive, li fèt konsa. So, menm jan m te poze w kesyon an talè a, paske ou fè koub, men menm m vle l dirèk. Kijan w te feel? Paske ou te ban m nòt, ou te ban m nòt, m p ap di fanatik yo nòt la. Bon, kòman w te feel? Kòman w te pran gou bagay la? Kòman w te pran gou bagay la? Sa k te nan machin nan oubyen sa k te nan lari an? Nan lari a, nan lari a. Kòman w te pran gou bagay la? Konbyen m te ba ou ankò sur 10? Non, kounye a bliye sa w te di an. Kounye a panse a moman an, epi di kòm, non sèlman, di kòm, m pa menm bezwen w bay pwen an, men di kòman w te feel bagay la. Èske, paske se yon bagay ki pa t fèt, kòmsi ki pa t planifye ki pou te fèt, pou te fè, right? Ki pa t nan kontra. Ki pa t nan kontra, nou oze fè l. Ok, li fèt. So, like, a ki santiman tankou sa fèt epi kijan w te santi w? Èske ou te feel good? E ki gou bagay la te genyen tou? Èske l te gen gou rezen? Èske l te gen gou pòm? Pale, pale! Wi, m ap reponn, men m ap retounen kesyon an, wi, ok? M pa gen pwoblèm. Ok, but, li pa t nan kontra. Paske kontra te di. An di li pa t planifye. Ok, li pa t planifye. Paske, bon, depi se videyo, ou konnen gen bagay ki ka oze fèt. Donk, m panse sèn sa. Non, men pou bagay la oze fèt, pou bagay la oze fèt, fòk gon kouran, fòk gon bagay ki mennen l. Right? Ou dakò? Ok, m panse. Ok, so. E, ok. Mwen t ale, mwen t ale. Sèn sa, m panse ke, daprè mwen menm, yes, e se te yon sèn ki te vrèman. Non men fò pale cheri. Fò di kòman w te santi w aprè sa, epi di ki gou bagay la te gen. Èske l te gen gou rezen, èske l te gen gou pòm. Di gou l te gen an, gou l te gen. Te gen yon ti gou elevir, yon ti gou pòm, non, nou goute pòm twòp. Li te gou ti gou frèz. Non, men se gou ou pran pou di, wi. Li te gou ti gou frèz. Ok, donk, a di m sou 10, sou 10 la. Elevir. Ok, frèz, elevir. Donk, se te gou sa m te pran. Donk, m sou 10 sou 10 la, plat. Men m pa t Plat, 10 sou 10. Eh, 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 ban m di w. M ka di Non, ou te ban m 8. Bon, kounye a la. M ka di ki gou l te gen, men sa pa vle di m ba w 10 sur 10. Non, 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 non. Ok, ou te ban m 8. Ou te ban m 8. Ok, ou te ban m 8, pa vre? Non! Eh, eh, mande manager si m te ba w 8. 6 m te ba w. Oh! Ah, ah, ou kraze bagay la. Ebyen, m genlè pa t bon ditou. Bagay la pa t bon vre. 6 ou te fè? Bagay la pa t bon vre. Si m fè 6, bagay la pa t bon, non. Ou pa t fè 10. 6 ou te fè. M genlè panse, ebyen, bagay la genlè pa t bon. Ok, but kounya la, kòm ou mwen menm m te ba w nòt, ou pa t ban m nòt, kounya ou pral ban m nòt, e ou pral di m kòman w te santi w nan sèn nan. Bon, First of all, m pa, ou jan nou te di an, se pa t yon bagay ki te planifye, se yon bagay ki te fèt konsa. So, li te fèt natirèl. So, premye reyaksyon mwen, li te kòmsi m te just di wow. Because se pa t yon bagay kòmsi ki te planifye, se yon bagay ki rive konsa. M just di wow. And, aprè, m gen dwa reflechi avè l, m gen dwa di ok, sa sot fèt la, kijan l te ye, kounye a aprè m pral reflechi a jan l te ye a. Donk se konsa li te ye pou mwen. Ou te gen ase tan pou reflechi, pou ban m nòt la? Non, m pa, non, men non, men tout lè l fèt, li fèt premye fwa a, so m ap reflechi. Dezyèm fwa ankò, m still ap reflechi. Ou konprann? E apre sa, m di kèt, ok. Paske, premye bagay lan, e kòmsi lè w pantan nan yon bagay, ou tonbe nan yon sitiyasyon, premyèman, ou fò w evalye sitiyasyon. Fò w di, ok, kèt, sa rive la, ou oblije di, waw. E kòmsi ou di, ok, kèt, sa pa planifye, li rive konsa. Kòmsi se sa k rete nan may ou. But apre sa, ou pral panse a feeling nan. Donk, menm apre, m vin panse a feeling nan. M di, ok, m di, that's good, that's good. M di, li bon, ou konprann, feeling nan, m santi gon bagay. M santi, men la, ou pa vle di fanatik yo. Mwen, m pa vle di tou bagay. Ou konprann sa m di w la? Nou, gen bagay nou pa p di. Ou konprann? Men, so far, li te good, li te bon, li te bon. Konbyen w ban mwen sur 10? Bon, ou ban m 6, mwen, ou ban m 6, mwen, non, m ap ba w 7, m ap ba w 7, m ap ba w 7, w ap ba w plis pase m, m ap ba w 7. Wi, men pa fè sa non. W al jije sou sa m ba ou an, pou ban m sa w ban mwen an. Non, non, e pa vre, e pa vre, non, non, m jije sou, non, ou pa vle ban m 10 la, ou ban m 7, Non, m ba w, bon, bon, gen plis pase m. Sa vle di, m ba w plis pase m, wi. Non, non, w ap ban m sa m merite a, wi. Non, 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 w ap ban m sa m merite a. Ok, ok, ou di m, ok. Mwen, ok, m di w ki jan l te, m di w li te bon. Pou mwen, l te bon. Ok, so, sa vle di ke, m di w rezon, premye bagay ki fè ke si m pa ka di a 100%, Men kisa l ye paske se yon bagay ki fèt san planifye epi tou tan pou m ta panse avèk sa k fèt lan m plis ap panse avèk waw kijan sa fèt. Ou pa konprann sa m di w lan. So m vin di ok kèt, waw e sa k ap pase nan tèt mwen, m di kòmsi ou rive yon kote, ou konnen w gen yon ti moman kote ke ou nan konfizyon. So, then apre sa, kounye a, si m te fè yon, si m te fè l yon twazyèm fwa, lè sa a, kounye a, ou konprann, m t ap byen konn bagay la, m t ap byen pran san m pou m degiste bagay la, pou m di kyèt! Non, non, gade sezisman. Pou m di kyèt, men ki jan l ye. Bon, so far, li te bon, li te bon, li te bon, li te bon. Smidi, oh, sa k fèt la pa bon, ann refè yon lòt. Non, men ni pa ta ka fè yon lòt fwa, se yon bagay ki fèt konsa tou natirèl. So nou pa ka di l ann fè yon lòt. Okontrè, li te, li byen fèt, li byen tonbe. Ou konprann sa m di w la? Li trè byen tonbe. So, m panse moun yo pral wè pati an, m panse, m panse. Ou panse sa, ou panse li te trè byen tonbe? Di m. Of course chérie, se ou pat santi l byen tonbe, ou pat enjoy li? Ah, e sa k fè m te wè èske ou pat ka louvri an? Ou pat, èske ou pat pran ti feeling, ba, ou ap pran, ou èske ou pat enjoy li? Paske nou fè l premye fwa, dezyèm fwa, dezyèm fwa nou fè l la, èske ou pa, paske si l pat bon pou mwen nou pa t ap fè yon dezyèm, so. Ekout, ann kite moun yo gade videyo a pou yo ban m nòt. Fò m ale, fò m ale, fò m ale. M konnen m bon nan sa, donk m ap kite moun yo gade pati sa nan videyo a pou moun yo ba nou nòt wi. Non men bay, moun yo pral gade, moun yo pral gade men, kòmsi feeling ki t ap travèse nou an, sa vle di moun yo pa konnen l an reyalite. So se nou menm ki pou di l, se nou menm ki pou pataje l, paske mwen m gen chans la m tou pale l, paske mwen menm m se yon nèg konsa m ye, ou konprann, so mwen m alèz, ou konprann, so m pale l la, m mande w kesyon an la, men m te ka mande w li nenpòt lòt kote, ou konprann sa m di w la, m te ka di w ok, kijan w te feel tèl bagay. Èske w te, èske w te, paske se yon bagay ki fèt, lè l fin fèt la nou pa ko janm pale de sa apre sa, pa vre? Wi, nou pa janm pale de sa vre, donk. E nou di klèman ke se yon bagay ki te planifye. So, nou, li pa t planifye ditou. So, nou tout konn sa. Ou wè, ou pa panse m t ap vin sou sa, m vin sou sa. Li pa t planifye ditou. Li pa t nan bagay la menm, ou konn sa. So, m te vle konnen ki jan w feel apre sa, e kisa sa di pou ou, kòm tout bagay sa yo, se sa k fè m mande w. Donk pou m konnen. Bon, m ka di ke se te trè, trè, trè byen, e m te vrèman pwofite de moman an. Ah, ok, that's good. M panse ke nan videyo an. Ok, sa vle di si w di sa, si w di sa, ou ta renmen ke nou gon lòt ti moman konsa ankò, right? Sa pase. Non, je dis pas ça. Ou ta renmen yon ti bagay konsa ankò, right? Non, non, je dis pas ça. Non, men, èske w ta renmen yon ti moman konsa? Pa sa m di, eh, eh. Men pa sa w di. Kisa w di? Kisa w di? Kisa w di? M di sa, li, se te yon bèl moman, dja, dja. Ok. Dja. Sa vle di ou pa ta renmen yon ti moman konsa ankò, ba. Wi. Non, depi w di, e wi ou di la, pa wi ou di, non di wi. Depi w di wi, se kòmsi wi ou di. Ok, m ap kite, bon ok, m ap kite l konsa. Ok, so far, m ap kite l konsa.